m ap di Guy Wewe e radyo a mèsi tou, paske aprè midi an la, Guy Wewe te rele m pandan m chita, m ap gade yon lòt bagay, yon ti dokimantè. Epi Guy Wewe rele m. Nou te fè yon ti pale. Donk, m twouve li trè nesesè. Gen anpil moun k ap mande m pou m bay moun repons. N ap mande m pou m bay moun repons. Sa, m pa konsa. M se yon moun ki renmen fè blag. M se yon moun, m renmen fè joke. Men m pa nan kòmsi, kèt men, m kite nivo animozite sa. Kòmsi fache a tout moun pou ryen. Ou konprann, fache a tout moun pou ryen, tout moun gon pwoblèm avè w, kounye a w vin, non, w ap di w ap pran distans a moun, se tout moun ki pran distans avè w, m pa konsa, w ap konprann kòmsi, gen de moun chak, depi yo konnen yon kote moun pa ale, se moun, yo gentan gen distans sosyal yo deja. Donk mwen m pa nan ba moun repons, paske mwen menm, ann serye, bon m gentan rigolo, m gentan rigolo, nan ki repons m pral bay a fanatik mwen? Ou konprann? M pa ka bay follower m repons. E kèlkeswa moun ou ye a, depi w anmède m, m konsidere w se yon follower. Donk, si m fè yon joke avè w, m gen dwa fè yon joke avè w, ou pa renmen joke lan. M ka di w sorry, swivan jan w abòde m, men si w abòde m mal, m p ap di w eskize. M ap just tou konnen ke it's ok. Ou konprann? Donk, m pa pral antre nan yon lojik kote ke, bagay, mwen m di, m toujou di sorry lè m fè yon erè. Si m fè yon erè, m ap just di sorry, m di sorry, m fini. Men si w abòde m mal, ok. Men m pa pral nan desann kòmsi al nan kanivo pou m al jwenn, bagay, non, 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 non. M panse valè yon moun, ou sipoze konn valè w. Paske chak fwa ou nan yon ti pwoblèm, se brrr, ou moute, ou moute, epi ou fè tout moun wè ou se yon madan Sara oubyen m pa konnen men just. Paske madan Sara yo pa gen pwoblèm sa, ou konprann, mwen m pa ka nan joure, m pa ka nan di betiz a moun. M pa ka nan joure ap di betiz. Si m fè mistake lan, m fè mistake lan. M te di nan live sa, nan live Guy Wewe a talè a, mwen regrèt sa, mwen regrèt. M regrèt ke m te lage nimewo tout moun, epi m t ap fè yon joke, paske m te raz man, just konfine, bagay anndan yon kay, m raz, m chache yon bagay pou m just mete yon plezi pou brenn pa m. Bon, sa mal tounen avèk, anyway, donk, m just konsa, men m pa pral antre nan yon lojik kote m ap di entèl dis. Paske talè a m fè yon live, mwen moun ap di m ke m sou 30 minit, m poko janm pale, se nan entwodiksyon. Nou pa konn wè m ap di betiz nan sou bagay. Nou pa konn wè m gen konpòteman animal. Ou pa konprann, nou pa janm wè kòmsi m gon vizaj monstre, epi kòmsi m ap montre m se, non, m se yon ransè, m se yon blagè, m se yon komedyen, ou konprann, kòmsi nan lè pa m, men lè m pwofesyonèl, m sou plato m, m pwofesyonèl, m dirèk, m tout sa m gen m fè, m fè yo. Ou konprann? Donk m pa pral nan bay moun repons, paske pou mwen menm, bay yon moun repons, se al nan kanivo a. E kanivo a gen, paske lavi a, ou wè jan l fèt? Chak dwèt yo gon longè. Donk chak moun gon bagay. M pa pral desann, m pa pral desann nan kenn nivo pou m montre yon moun ke m konprann ou. Non. Dayè m pa, bon, dayè m pa menm konprann. M pa konprann. Donk, mèsi Fernando Estimé paske m wè ou humble. E Guy Wewe tou mèsi paske Guy Wewe te eseye fè yon bèl analiz avè m aprè midi an. E nou te pale, epi m pa kwè m ta pral janm nan pwoblèm avèk Guy Wewe. Paske, bon, brèf, Guy Wewe, m te bay nimewo Guy Wewe tou, Guy Wewe di, bon, petèt ke w bay nimewo m nan live 2000 moun, mwen menm m konn bay nimewo sa nan live 5000 moun. M pale a Izolan, m pale avèk tout nèg yo, tout nèg yo di si se ok, brèf. Nèg yo pa kontan, nèg yo pa kontan, nèg la di w kèt Rigolo, ou tiye m menn, ou tiye m men nèg la just rete imen. Nèg la ret imen, se vre ke yo souvan di nou menm lèzòm nou se animal, men m pa vle kòmsi paske yo di nou son animal, animal ki reflechi epi pou nèg konprann ke ou se vrè animal lan. Men si w se vrè animal lan, men ret nan pak lan. Donk m pa pral kòmsi menn si se yon bagay y ap pote ba w devan pak la, ou just ba w ok, men m pa pral antre nan lojik pou m montre w pou m animal menm jan avè w. Non, m pa bagay konsa. Donk si yon moun ou fanatik mwen, pa wè m la. Ou gen dwa pa dakò avè m, paske m gen dwa, m ka fè yon erè. M gen dwa panse m t ap joke epi se yon erè m fè, m just yon mistake. Donk kounye a la, si w se fanatik mwen, just ok. Nerline Valcourt, m wè tout bagay anfòm, Ti Danje. It's ok, donk mwen menm m pa antre nan lojik madan Sara a pyès madan ou mado Sara. Ok, on nèg w ap di betiz ou, di betiz ou, epi sa demontre ke ou pa gen non sèlman charite kretyèn, ou pa gen edikasyon, ou mal fòme, ou mal fouti, ou mal fagote, anvan w pale ou konprann tout moun gen pwoblèm avè w. Se konsa pou yo wè w, men mwen m pa pral nan kont avèk on nèg, m pa pral nan kont a nèg, e m ap redi sa pou tout moun la ankò, k ap tande m. Mwen m gen foli zanmi mwen. Mwen m gen foli zanmi. M gen yon grenn zanmi, li rele Don Kato. M toujou di tout moun sa. M wè Pòtoprens pou yon moun byen avè w, fò w ap trennen sou vant ou, fò w pèdi tout plim nan lestomak ou, fò do w plen mak grif. Bon mwen menm m pa gen foli zanmi mwen menm. Ok, m just nèg andeyò a, nèg gwo, gwo yanm nan. Se vre ke w ka wè m gon bèl ti chemiz pa rapò a Richard Stott, this that bagay. Si yon nèg fache paske m di m gon bèl chemiz, m gon bèl linèt, yo achte pa w la. Epi, pandan nou lakay nou la, lave men nou, bwose dan nou tou, paske nou gon mòd nou ret lakay nou, nou pa vle bwose dan nou, nou pa vle fè cheve nou. Paske kanmenm fò n fè yo. Ok, donk mwen menm m pa nan repons a pyès moun, m pa nan repons a pyès moun, dayè se mwen k rigolo a. Ok, donk lè m di m se mwen k rigolo a, men sa m vle di. M vle di ke mwen inik kòm etan nèg andeyò, m pa gen foli moun, granmoun, m pa gen foli moun isit, moun lòtbò. Dayè, nan jan m renmen tèt mwen an, m pi renmen anviwònman m ke tèt mwen. Paske lè w renmen tèt ou poukò w e anviwònman w. Paske lè yo gade w ak konpòteman nasisik, konpòteman lemwa, ledis, sètadi yo gade w yon lòt jan. Donk distans lan pran deja. E pa ou k pran distans. Ou pa gen dwa pran distans. Paske tanperaman w deja bay tout moun distans yo avè w. Brèf, m ale, m ale an tanperaman zuzu a moun, bagay, ap dis dat. Epi tou, depi w rive nan yon dimansyon pou w ap raple moun sa w fè, ou vin pè. Ou pè. Se pou toujou la. Konsa. Menm si w ap desann, w ap fight a lavi. Ou pa gen dwa pè. Depi w pè, l ap toujou ba w konpòteman sa, l ap fè w santi ou kòmsi, ou konprann, ou toujou gon bagay w ap siveye, nenpòt ti bagay ou eksite, ou eksite sou kiyès? Sou mwen menm? Mwen menm Junior Rigolo, eksite sou mwen? Bon m ka fout nenpòt moun fou. M ka fè nenpòt moun fou wi. Bon se yon fawouchè m ye. M ka fè nenpòt moun fou. Depi w moutre m ou kòmsi tèt la gentan pati, ou an ou panse m pap ka ede l fou? Men kòm etan done gen de, m di nou sa deja, ou ka travèse yon kanivo pou w ale menn. Men sa ka rive tou pa pile l fò paske l ka jete w. Ou konprann? Donk pou evite yon seri de diskisyon, pou evite yon seri de malantandi, m te delete live kote m te lage foto yo, paske gen zanmi m ki te pale avè m, di m Celestin di m delete, m delete. Gen lòt zanmi ki di m delete, mwen delete. Paske pou evite, men m pa, nou tout ki la k ap gade m, m pa nan lojik bay pèsonn repons. Paske si m t ap joke avèk tout moun, tout moun sa yo te gen dwa pa reyaji menm jan. Epi gon moun ki chwazi reyaji du genre animal, donk mwen m pa pral fè kenn bourik ban m kout pye. Lè m fè bourik ban m kout pye, m pa, paske m pap ka remèt li kout pye, paske on bourik ki ka remèt on bourik on kout pye, bon m se on moun, kijan m pral fè remèt li on bourik on kout pye? Epi n ap wè m on ti jan pa, m pa renmen denigre moun tou, m pa renmen di sa moun di sou moun. Se jan w vini an konsa m resevwa w. Ou vini mal, m resevwa w mal. Ou vini byen, m resevwa w byen. Ou pa atake m, m pa atake w, men si m joke, ou konn se yon joke li ye, epi w chwazi kanpe, w ap vin dis, w ap vin dat, w ap vin dis, epi sou pretèks ou pa renmen like, ou pa renmen views. Bon, ou pa renmen like, ou pa renmen views, epi e pa mwen w ekri, ou pa di m sa k fè a pa bon. Poukisa tout lòt moun e mwen yo ekri, yo rele m? W al sou entènèt, w al di l ou pa renmen like, ou pa renmen views. Kèt menn! Madan Sara isi ipokrit, a tèt pwòp, a pwòp tèt yo. Epi, pandan m di m pa nan bay repons lan, si yon nèg konprann, kòmsi w konprann ou pral vin monte mal sou Junior Rigolo. E mwen k gen nouvèl wi. M ale. E mwen k gen nouvèl. E m gen bon nouvèl. Donk m pa vle moun konprann isit ou gen nouvèl. E m ban m tou di nou sa avan m ale. Gen enfòmasyon ou konnen. Sa aprè 25 an ou ka di l. Gon sekrè ou konnen. Sa aprè 50 an ou ka di l. E gon top sekrè ou konnen, se anba tè pou y al pran l nan bouch ou. Donk sa vle di gen de bagay m konnen. E nèg isi pa ranse avè m. E mwen k rigolo a. Nèg isi pa ranse avè m. Se travay mwen. Gen enfòmasyon. E sesi nan, a tou lè nivo. Ke li nan leta, ke li dis, ke li m konnen yo. E sesi m gen anpil m genyen, m gen a imaj, m gen avèk son. Donk nèg isi pa ranse avè m. M ka klase nenpòt ki nèg, nenpòt lè w vle. Donk ou ka toujou enfò, ou ka toujou voye, fè yon voye monte sou mwen. Ou ka toujou fè yon voye monte ki te mele m. Ki moun yo pa voye monte sou yo, men mwen m gen bon nouvèl. Donk m ap mete, se yon mizangad. Nenpòt lè yon nèg konprann ou ka vin di, kòmsi w ap vin dis, w ap vin dat. Mwen m p ap vin dis, m p ap vin dat. E sesi, nenpòt ki moun. Nan sa m wè, nan sa m wè la yo. M ap just di sa laverite a ye. E lè sa a, lè sa a yon nèg al nan peyi w pou manje m. W a voye yon mò sou mwen. W a fè tire m nan lari an. Kòm anpil ladan yo konn fè sa. Paske bòs nou konn ap diskite sa avè nou. Kiyès ki pou mouri, kiyès ki pou pa mouri. Kòm bòs nou anpil fwa pa regle yon mèrd pou nou. Nou pale yo mal lòt kote. Men lè yo fon kaka nou pa ka di anyen. Paske nou konn sa yo chofe kòm etan kriminèl. Men depi se moun kòmsi nou yon bagay, yon bagay, m pa zanmi w. Kès te bezwen zanmi w atis la? Sipèsta, megasta. Kès te bezwen zanmi w? M pa toujou di e Kato sèlman ki zanmi m? Bon, bon moun ki zanmi w lan, di l se zanmi w. Kòm ou pa konn fè anyen, li pa t ap ka ba w fè anyen.